Kòman nou ye? E dènyèman, nou te pataje yon bagay ansanm avèk ou, men e nou pa t fè yon bon rale sou li. Se anpil prekosyon pou nou pran sou rezo sosyo yo. Mes amours, rezo sosyo yo, yo enpòtan e yo ede nou fè de nouvèl konesans. Yo ede nou nou menm tou pou nou agrandi konesans nou swa entèlektyèlman, swa espirityèlman, selon jan nou pran rezo sosyo yo. Men pa kont fò nou pridan a jan de moun n ap aksepte kòm zanmi nou. Ok, jodi an se sa, e nou pote sa pou ou, a pridan anpil a moun n ap aksepte kòm zanmi nou yo, paske kounya e nan fen tan sa, ok, nou konnen menm Bib lan di l se prens mond lan, se li menm k ap dirije pour le moment, men notre Dieu est toujours là auprès de nous, e Bondye ap pwoteje nou, li p ap janm lage nou. Donk, mes amours, anpil prekosyon, Bondye fè nou avèk tout kapasite nou, li kite nou avèk tout volonte nou, li fè nou avèk tout entèlijans nou. Donk, nou menm se pou nou trè, trè entèlijan, ok? Se pou nou trè entèlijan. Donk, gen de moun, sitou medam nou yo, gen de jèn gason, yo pran pòz yo sou, monte sou rezo yo, monte epi pran pòz aksepte zanmi, oubyen yo te gentan anvi fè w òf, epi fè w dè zòf ke de seri de kòb, ok, epi aprè sa pou yo di w pou voye kòb pou ou menm pou w kapab resevwa l. Mezanmi ann aprann entèlijan. Egzanp, yon moun di w l ap voye 10,000 dola ba ou, ok, l ap voye 10,000 dola oubyen l di w se nan yon pakete l ap voye l, nan yon pakè, ok, nan yon koli l ap voye l. Epi, moun nan di w pou voye 100 dola. Mezanmi fò n aprann entèlijan. Si moun nan ap voye 10,000, li te ka retire 100 dola ladan l pou bagay lan rive. Li pa t bezwen tou mete 10,000 lan, sa vle di se kontak ou yo bezwen, yo bezwen nimewo kont ou, yo bezwen nimewo telefòn ou, tout bagay sa yo. Mezanmi fè videyo an, fè videyo an mache pou nou silvouplè, abone chanèl lan, fè videyo mache paske gen anpil bagay nou dwe konnen. Ok fòk nou entèlijan wi nou bezwen vre se Letènèl Dye ki di nan Jenèz 2 vèsè 18 il n'est pas bon que l'homme soit seul donk se pa poutèt ou bezwen yon mari oubyen poutèt ou bezwen yon madanm ou annik voup ou rive sou rezo sosyo ou pa konn moun nan ni an pent ni an penti epi ou gentan te livre ou gentan bal tout kowòdone w epi moun sa li menm apre sa ou menm pou al kriye lè fini pou di konsa ou pa merite sa non. Bondye kreye nou avèk entèlijans mezanmi ouvri je nou ok ouvri je nou moun nan vip lan li tap pale avèw la li te gentan gen fanmil mouri li te gentan gen plizyè bil lap bay se pa posib kounya mesye yo fè sa plis ke medam yo humm nou sonje nou menm e si nap gade egzanp nou menm medam yo nou te sipoze la pou nou okipe timoun yo, pou nou okipe fwaye nou, pou nou asire nou ke fwaye nou ap byen fonksyone, pou nou pran swen mari nou, epi pou nou edike timoun yo, eksetera. Men kounye a mesye yo vin gon volim visye ke mwen menm, mwen menm pa ka imajine sa, sa fè m vrèman etone, sitou mesye ayisyen nou yo, ou konnen mwen menm se yo m konnen gen anpil nan yo, yo trè trè visye. Yo trè visye, ou wè m di l an kreyòl, yo trè trè visye, yo bliye ke si se yo menm depi nan jaden deden, pou yo mete kanson yo nan tay yo pou yo travay, se aswè nan fwon yo pou yo manje, yo bliye sa, se pran pòz bat fè la, rete tout jounen ap dòmi bat fè epi moute sou rezo sosyo, epi vin pran pòz chèche dyaspora, fè makak, sa se makak li rele, Bondye kreye nou avèk fòs nou a kapasite nou mesye yo, leve eskanp figi nou paske mwen menm pap ba nou manti m te kwè nan nou anpil. Kounye a gen anpil nan nou m kòmanse trè trè desi paske nou kòmanse ap fè bagay yo lèd sou rezo sosyo yo mesye ayisyen nou yo, nou konnen gen anpil nan nou mwen m te kwè nan nou anpil men gen anpil nan nou pou m pa jeneralize l, gen anpil nan nou k ap fè anpil betiz, pran pòz bat fè, pafwa menm krèm nou pase, m pa ka konprann nou menm. Bondye kreye nou, Bondye ba nou fòs, Bondye ba nou kouraj, Bondye konnen bouch nou fann pou nou manje, Bondye ap fè gras. Nou pa di ke Egzanp, si yon gason li ansanm avèk yon fi, si se fi an k ap travay, donk ou ansanm avèk moun nan, egzanp, nou toulè de t ap travay, nou gen pwojè nou eksetera, mesye an vin pèdi travay, fò fi an li menm ki gen travay lan, li tekè fwaye an nòmalman paske mari l avè l te konn tekè fwaye. Men w pa ka voup ou rankontre yon moun, ou pran pòz ou monte sou rezo sosyo, ou te gentan ap bay tout bil ki egziste omond. Mezanmi ann kite sanwont. Ni ou menm tou medam yo. Men kounye a nou wè se plis gason yo k fè l, se sa k fè se plis gason yo nou pale nan videyo an. Paske nou pa konprann, kounye a mesye yo, yo pa bay medam yo tan pou yo mande. Ok, yo pa bay medam yo tan paske se mesye yo kounye a k ap mande medam yo, mesye nou fè m vrèman wont, m wont pou nou. Epi nou menm medam yo, Leve eskanp figi nou ok. Leve eskanp figi nou. Konnen moun ki vini se pou yo eksplwate nou kale je nou ok. Kale je nou. Se konsèy sa m pot pou nou. Edem mezanmi fè videyo an mache. Abone chanel la. Bondye beni nou.